M pa sezi pou verite sa ke moun pa vle wè. Gon lè y ap rele w kanmenm pou li. Menm moun k ap meprize w yo, se yo k pral di frè m. Vin ban m nway priyè non. Alelouya! Vin ban m nway priyè non. Priyè sèvitè Bondye yo sakre. Kòman yo te konn rele w? Si gen mamè gen monpè. Amèn. Yo di men mamè yo, si gen mamè gen monpè. Si yo pa vle di mamè, yo di men moun twazè yo. Amèn wi. Men moun twazè yo, y ap meprize w. Yo gon non yo te ban nou wi. Alanvè. Amèn. Ane a sanble alanvè p ap vini. Gade yon legliz alanvè. Legliz sa alanvè. Senyè avèk nou wi. Li achte nou ak yon pri. Enben li di kounye a poutèt achte l achte nou pa konn pri nou vo a, nou dwe sèvi ak kò nou. Kòman? Yon fason oubyen yon jan ki pou fè Bondye plezi. Fon ti gad nan Bib la ankò. Fon ti gad nan Bib la ankò. Alelouya. Fon ti gad ankò. Menm kote nou te monte kounye a nan vèsè 17 la. Ou wè kòman m li pawòl la avè nou? Monte nan vèsè 17 la. Men. Moun ki mete l avèk Senyè a. Moun ki mete yo avèk Senyè a. Li fè yon sèl lespri avèk li. Li fè yon sèl lespri avèk Leseyè. Kouri pou dezòd lachè. Yon moun te mèt fè tout lòt kalite peche. Tande! Nou te mèt fè tout kalite peche. Sa pa fè kò nou. Ann ale. Men, si nou lage kò nou nan dezòd lachè. Ok, tann mwen la. Èske se peche yo di pou n al fè vre? Hein? Ou ka fè imoral san w pa konnen. Amèn. Ou ka viv nan malpwòpwete san w pa menm konnen. Sa rele erè. Dye pa kontwole erè yo. Men si Dye t ap kontwole erè nou fè yo, pa gen youn nan nou ki t ap pase. Men kounye a, li di tout kalite peche, ou ka pale yon sè mal san w pa menm te ni konsyan w pale l mal. Ou pa ouvri bouch ou non, men anndan kè w. Alelouya. Anndan kè w. Ou ka fè move jan avè yon frè san w pa menm te ni kont, si w fè move jan avè l. Sa, li di, tout sa yo se peche yo ye. Alelouya! Alelouya! Ou ka fè chich avèk yon frè, ou pa menm konnen si w fè chich avè l. Ou k ap gade frè w di frè a, frè a te manje, frè a p ap manje sa. Yon ti diri ak zaboka, kote frè a t ap manje sa? Tandike si w te ba li, ou wè w ba li pap nan yon segonn, nan moso segonn li t ap gentan ba li l. Paske l te ba. Ou pa konnen sa yo, li pa kontwole yo. Men kounye a li di lè w lage kò nan dezòd lachè, lè w penetre kò w menm nan dezòd lachè, sa a se kò a menm ou livre a lenpidisite. Poukisa li di piga n lage kò n nan dezòd lachè? Paske yo peye trè chè pou nou. Mèt la sansib pou kò w. Ou pa ka lage kò w nan nenpòt kondisyon. Alelouya. Alelouya. An nou gade toujou. E! Se konnen nou pa konnen kò nou se tanp Sentespri k ap viv nan kè nou. Yo te pale avè nou deja, wi. Yo repale avè nou ankò. Se konnen nou pa konnen kò nou se tanp Sentespri k ap viv nan kò nou. Ann ale. Kounye a, nou pa mèt tèt nou ankò. Si nou pa mèt tèt nou ankò, yo vann nou. Yo achte nou. Alelouya. Tande. Tande. Yon zanj gen priyorite pou l fè sa l vle. Ou wè lòm, Kris mouri pou ou, ou pa gen priyorite pou fè sa w vle. Avan lòm te pèdi sans Bondye dan le jaden, Lòm te gen pouvwa, li te gen volonte, Dye ki te nan volonte l. Men lò, lòske l vini kounye a Kris vini, lòm pa pou, pa te pa mèt tèt li ankò. Lòm te viv prive, men kounye a.